Koze, frè, bon, ki bò w sot la? Yo, kot ou m sot la, frè, ou konnen nan jou k ap vin la menm, Joa gen pou l jwe byen menm. Misye te pwofite lage mèb li yo, m sot tcheke sa nan men misye menm. Oh, sa mòdòp wi. Men sa mòdòp anpil vre, frè. Kounya konbyen bwa misye koupe nan men w pou sa la? Yo, 500 bwa papa misye koupe nan men m pou mèb la, frè. Oh, tout kòb sa? Ah, ou konnen fòkè a. Menm sa mèb ki rete ankò, w pa konn? Yo, misye gen youn wi, men m kwè misye gon dènye k rete, men m pa konn si l ap bon pou ou. Ki longè pye w? 42, frè. Ah, tcheke pou ta tcheke misye. Ou pa wè li gason m, pa ba li. Ou gen kòb pou achte bèl tenis? Bon, gen kòb pou peye dèt ou? Bon jan m lan, kilè w ap ban m ti bouda moun ou gen pou mwen an menm? Lè w nan pwojè m vwazen mwen. Kòman lè m nan pwojè w la? Oh, bon si w pa nan pwojè m vwazen, kòman w ta vle pou m peye w? Ah, e konsa? Pa gen pwoblèm tande, pa gen pwoblèm. M konnen gwo grangou pou ap pete fyèl ou byen talè pou ap vin kraze pòt la pou vin mande achte kredi. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Yo vwazen sa k pase w la, epa w fristre. Depi w fristre w visye. Ou menm ki visye Jan Blan. Ou menm ki visye. Dwèt long. Kès ki dwèt long nan vwazen? Yo vwazen, pa mwen mete mo sa ankò tande frè. Ou gen chans se nan men w m leve nan blòk la, sinon m t ap gentan retire mo sa nan vokabilè bouch ou lontan wi. Ou pa vini, vin retire vokabilè a non. Vin retire vokabilè a nan bouch mwen Jan Blan. Vin retire l. Yo, bay misye vag mwen wè misye fristre monchè. Wi men. Antouka, atann lè w nan pwojè m m ape w frè. Pa gen pwoblèm tande, kòm e vle ou vle, ou vle m kite bouda monnen an, m kite l pou ou tande. Kounya pou ou menm la, yon gwo mal ou fè m la.